Yon gwo kout salitasyon pou tout fanatik Pawòl Vivan TV yo. Jodi a nou kontan pou nou rantre lakay ou, pou nou kapab pote pou ou yon ti bout videyo kote ke nou pral pale de la République Dominicaine et de la République Haïti. Kote ke dlo sa ki antre li menm antre an Ayiti, ebyen youn nan kesyon ke anpil Ayisyen ap poze tèt yo, èske nou menm nou resi jwenn liberasyon nou? Paske sa fè anpil plezi pou anpil Ayisyen, pou anpil fyète, kòman ke yo menm yo chita pou yo kapab mete tèt yo ansanm, pou yo kapab kanalize dlo sa li menm ki deja antre an Ayiti. Men anpil Dominiken sòti pou touye Ayisyen yo. Ebyen nou menm, jounen jodi a, nou pral mete tèt nou ansanm. Apre ke nou fin gade videyo sa, apre ke nou fin like, nou kite yon kòmantè, ebyen nou menm nou pral konnen kisa nou pral kapab fè. Èske nou jwenn liberasyon? Sa se youn nan kesyon ke anpil Ayisyen ap poze tèt yo. Ann nou al gade ti videyo ansanm, aprè n ap kite nan yon kòmantè sa ke nou menm nou panse. Mèsi. Lè Ekselans Jovenel Moïse t ap pale de jesyon dlo sifas yo, anpil moun te panse se te jis yon slogan kanpay. Men jodi a, verite a eklate anba je tout moun. Baraj sou rivyè Maryon an ap vanse a gran pa e li kòmanse bay rezilta nan mete yon bout nan inondasyon ki abitye al demantibile moun nan Malfeti, Kwakou, Fò Libète elatriye. Pou kounye a, gen anviwon 80 pousan nan travay yo ki fini. Kanal priz yo kòmanse gen dlo, vàn yo enstale, dig yo an plas, se yon bèl avanti ki pral kòmanse. Gras ak baraj Maryon an, ki se pi gwo enfrastrikti Leta rive konstwi nan dènye moman sa yo. Ak yon rezèvwa ki gen yon kapasite 20 milyon mèt kib dlo ki pral bay dlo pou moun bwè, dlo pou irige anviwon 10.000 ekta tè nan Gran Basen, Akil Samdi, Savann Kare, Malfeti elatriye. Dlo pou fè elvaj pwason, dlo pou zannimo bwè, dlo pou pwodui elektrisite, san n pa bliye estasyon ponpaj la ki pral fonksyone gras ak enèji solèy. Baraj sou rivyè Maryon an, k ap konstwi an grann pati gras ak ekspètiz teknisyen ayisyen, pral fè fyète moun nan Gran Nò a, espesyalman moun nan depatman Nòdès peyi a. Lè Prezidan Jovenel Moïse te di li pral mete ansanm moun yo, rivyè yo, tè yo ak solèy la, gen anpil moun ki pa t wè klè. Ebyen, jodi a, tout moun okouran, baraj Maryon an pral pwodui elektrisite pou plizyè zòn nan depatman Nòdès la. Pa kite yo mete yon wòch nan men w pou yo mete yonn nan men m. Paske mesye sa yo ap fè sa lontan, divize pou reye. Se konsa Desalin mouri wi, m di nou sa. Nan divize nou yonn ak lòt, pou yo menm, pou ti sa, ti bagay ki mwen, ti rès ki rete pou ou a, pou yo toujou pran l. Manmèl la se nan bouch yo pou l ye. Jodi a bèf la, li pa gen lèt ankò. Fò n retire manmèl nan bouch moun pou n al mete l mare nan zèb. Pou bèf la vin angrese paske l mèg twòp, li pa gen lèt ankò. Monchè, suivez mon regard frère. Ou pa konn de kiyès n ap pale. Sa vle di jodi a, mwen menm mwen di l, m pa gen pwoblèm ak moun ki gen kòb nan peyi a jan y ap fè tout moun konnen. Dayè m se yon antreprenè. M pa ka gen pwoblèm ak moun ki gen kòb. Men m gen pwoblèm ak moun k ap piye Leta. E se pou sa m pran desizyon, mwen di l, fò lajistis li fè travay li. On nèg ou soti pou piye Leta, fò yo mete w on kote. Se wòl on jij denstriksyon, on moun ki pè, pa pran djòb Leta. Mwen m se pou sa jodi a m pran responsablite m, mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye. Mambo, mambo, mambo. Fòk nou sonje. Fòk pa bliye sa. Kote n sòti, ki kote n vle ale. Fòk nou sonje. Fòk pa bliye sa. 2003, fò n pran libète ekonomik nou. Akayè, 1803. Vètyè, novanm 1803. Fò n pa bliye sa, moun sa yo goumen pou lalibète. Fò n pa bliye sa, se gran gèrye de la liberté. Oh, freedom fighters! Moïse, Bouddha, Jésus Réchi, Mohamed, Caonabo, Tecumseh, Boukman, Dessalines, Charlemagne Péralte, Castro, Che Guevara, Martin Luther King, Malcolm X, sou kòmandman pwòp yo, Freedom! Fighters. Yon peyi pou n dekole la tanto. Politisyen met peyi a sou do. Tout moun tonbe nan lojik an makwo. Lanmò te pri nou gen mizè a gogo. Pwofite ak ipokrit ap bobo. Mèsenè yo konprann yo anwo. Mandyan yo ap tann èd a blanko. Yo monte pri ap jere grangou e oh. Ou vini blo. Ou vini blo. Ou vini blo. Ou pa vini blo. Ou vini blo. Kata blo. Pa ka blofe. 2003 fè 200 zan la tanto. 1830 kale kolon chango. 1903 nou deja anba gwo. Jodi a se menm penpenp a go. Ou ret anlè w ap gad atè ou fè lè. FMI ap ajiste m nan mizè. Si w konprann ap aksepte sa monchè. Apa w vin blo. Oh, eh. Ou vini blo. Ou vini blo. Kata blo. Ou pa ka. Apa w vin blo. Ou vini blo. Vini blo. A partir de las 6 de la mañana, mañana viernes, toda la frontera de la República Dominicana, tanto terrestre, marítima como aérea, estará cerrada. Según las informaciones que nosotros ofrecimos del Consejo Nacional de Seguridad y la planificación que se hizo. En tal sentido, el Ministerio de Defensa está preparado ya y tanto el Ejército, la Armada y la Fuerza Aérea estarán preparados para cumplir con esa disposición. De todas maneras, continuamos con las conversaciones con el gobierno haitiano, pero como ustedes saben, el mismo gobierno haitiano, y admitido por ellos, tiene problemas de control en su territorio, y si hay incontrolables allá, serán incontrolables para el gobierno haitiano, pero no serán incontrolables. Dominiken yo vini la, yo vini ak gwo kamyon la pou yo ta al bouche kanal la. Se pa rapò a nou ki la, yo fè kout lach, yo vini a 2 zè di maten. Men se pa rapò a nou ki la, nou fè kout lach tou, nou fè yo fè bak. E se plizyè fwa yo fè tantativ. Menm baraj yo fè a, pa bò isi yo pwomèt nou, yo di nou pa ka pase bò baraj la. Yo di depi nou pase la, y ap arete nou. Kòm ajan de BSAP. Men nou menm tou nou di yo, n ap pase, n ap repase ankò. Efektivman, menm kote a nou pran 2 ajan nou fè pase, e dyèl la t ap tou pete yon fwa, antre nou menm avèk dominiken yo. E nou di ankò, pou kanal sa bouche, se sou kadav nou, y ap fin touye nou, yo mete nou nan kanal la, yo bouche nou. Men depi w wè ajan BSAP yo la, sa pa ka fèt, nou mèt asire. Nou redi w, depi w wè ajan BSAP yo la, kanal la p ap ka bouche, pou kanal la bouche, y ap touye nou, y ap mete nou nan kanal la. Lè sa a, n ap konnen nou mouri, kanal la bouche. Men toutan w wè ajan BSAP la, pa gen sa pyès. Nou di dyaspora yo, konte sou nou, popilasyon ayisyèn nan, konte sou ajan BSAP yo, sèlman nou mande soutyen a tout popilasyon an, a dyaspora yo. Aquí, estamos aquí, Telecentro en el aire, Telecentro en el aire. Estamos en el aire, Telecentro, el mejor noticiero. Vamos al aire. La Guardia activa, el río caliente y los morenos locos por un lío. Jan m ta renmen pou kanal la fèmen pou m wè Ariel avèk Abinader vini la yo 2 a yo 2 a ki pou desann la epi masak ki pou fèt e tou fèt la on fwa nou tou fin ake yo tou le 2 la e nou tap trase sa pou yon egzanp kòm yon egzanp nan peyi a pou listwa e pou laverite e yo pa tap janm fè sa ankò. Sosyete sivil la pa akonpanye nou nan. Ay, Abinader, da la orden pa llevarnos de adelante. Ay, Abinader, da la orden pa llevarnos este hijo de su maldita madre. Entraban por la vía legal, incluso en alta hora de la noche. Dale, dale.